Bonswa tout moun. Kòman nou ye? Mwen fin kouche nan kabann mwen epi m deside fè ti videyo sa pou nou aswè a. M ap mande a tout moun ki Ayiti, ki gon fanmi yo k ap viv nan New York, pou nou fè yon ti priyè espesyal pou moun sa. Nenpòt lè nou tande videyo sa, ke se aswè a nou tande l, ke se demen si Dye ve. Mezanmi, sitiyasyon an vrèman konplike nan New York sa. M konnen chak grenn Ayisyen gen yon fanmi li Ozetazini an patikilye. Bagay yo konplike anpil. Moun ap mouri pa pil, pa pakèt. Lavi pa vle di anyen ankò. Nan moman sa la, sa ki pi enpòtan, se rele fanmi w, chache konn nouvèl yo. Paske lè moun nan sòti, li ale lopital la, otomatikman, anbilans vin chèche li. Pa gen espwa retounen an. Bagay yo difisil, bagay yo konplike, bagay yo tris anpil. Mezanmi, maladi a se pa yon jwèt li ye. Li reyèl. Anpil moun mouri. Anpil frè nou ak sè nou mouri ladann. Pou moun k ap di maladi sa pa Ayiti oubyen maladi a pa tiye Ayisyen, detwonpe nou. Kèlkeswa moun ou ye a, li ka voye w ale. M ap pale avèk nou la avèk dlo nan zye. Se chak jou ou leve, w ap tande w gen yon zanmi, yon fanmi, yon moun pwòch ou ki mouri nan maladi a nan moman an. Mezanmi, bagay yo pa fasil ditou. Bagay yo pa ditou fasil nan moman an. M ap mande nou pou nou priye anpil pou fanmi nou ki nan peyi sa yo. Gen yon pakèt Ayisyen k ap viv an New York, gen yon pakèt Ayisyen k ap viv an Frans, an Itali, an Espay. Kote maladi sa ap tiye moun pa pil, pa pakèt. Bagay la di. Nou ap viv dans les derniers jours. Nou konnen Labib te gentan di tan yo ap difisil, kritik pou nou sipòte. An efè, moman sa yo n ap travèse la a, wi, yo difisil. Nou dwe sipòte youn lòt nan lapriyè. Mwen se chak jou m ap mande Bondye, pa kite maladi sa rive Ayiti pou l fè ravaj, pou jan l ap fè ravaj lòt kote sa yo. Paske lè nou gade byen, Ayiti pa gen lopital, Ayiti, lopital yo pa ekipe. Si gran peyi ap fè fas a maladi sa, y ap mande sekou, y ap rele anmwe. E nou menm lakay nou? Tanpri mezanmi, ann nou mete vwa nou ansanm pou nou priye pou fanmi nou ak zanmi nou nou genyen k ap viv Ozetazini, sitou nan New York. Donk, yon ti panse espesyal pou tout moun sa yo ki pèdi fanmi yo nan moman an. N ap sipòte youn lòt nan lapriyè. Donk, se sa m t ap mande nou. Kòm mwen menm, mwen panse avèk tout moun sa yo ki pèdi yon pwòch yo, yon fanmi, yon zanmi. Se chak jou w leve w ap tande tèl moun te la, l pa la ankò. Ou gen yon zanmi w k ap di w li gen moun li ki mouri. Ou gen yon fanmi ki te la, yo di w ou p ap wè l ankò. Sa k pi rèd la, menm antèman yo pa fè pou moun sa yo ankò. Gen peyi yo fè l, men gen peyi yo pa fè l. Depi moun nan sòti lakay li, li pa tounen ankò. Se pa pil pa pakèt anbilans ap pote moun yo al lopital yo chak jou. Nou menm ki an vi toujou, nou menm ki gen lasante, chak jou nou leve, kèlkeswa nan nenpòt peyi nou ta ye a, se pou nou di Bondye mèsi. Paske se sèl li menm ki ba nou espwa, menm si nou mouri jodi a la, n ap gen espwa pou nou gen lavi etènèl. An nou priye pou nou ka sipòte dènye jou nou. Dènye jou yo difisil, se lapriyè ki ka rekonfòte nou. M ap di nou tout mèsi pou priyè nou ap fè pou fanmi nou ak zanmi nou nan kat kwen tè a, ikonpri pou moun ki Ayiti tou. Paske nou pa konn kòman bagay la pral vire, men n ap priye pou l pa fè dega menm jan. M ap di nou mèsi anpil. Mèsi davans. Mezanmi, pa panse avèk lajan moun yo konn voye pou nou sèlman. Panse ak lavi yo tou. Priye pou yo. Paske aktyèlman la, se lapriyè ki kenbe moun k ap viv kote sa yo. Sa tris anpil, lopital pa yon kote pou resevwa moun ankò, bagay la konplike. An efè, m ap mande nou konkou lapriyè pou fanmi ak zanmi nou ki lòt kote. Se sa m t ap pataje avèk nou aswè a. M kouche epi sa pase nan tèt mwen, m di, ban m pataje l avèk nou paske nou menm nou gendwa pa konnen. Nou tande pale de bagay yo, men nou p ap viv yo. Moun k ap viv yo, se yo menm ki ka ban nou yon ide de sa k ap pase a. Mèsi anpil. Pase bòn nwi tout moun.